Pafwa m ta vann tout sa m genyen, tout sa m posede, jis pou m ka kite ti peyi sa. Franchman, lè m vin sonje, pa gen anyen pou m vann, pou m wè ti dlo, pou m desann kòlè. Ti pitit la fè m kontan e an menm tan l fè m tris. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Anpil moun ta renmen vann tout sa yo genyen pou yo kite Ayiti. Konsa tou, gen yon pakèt ki gentan vann tout sa yo posede yo mete van nan vwal yo pou y al chache kote lavi fè kwen, paske Ayiti pa ofri yo anyen. Gen anpil timoun ki gen anpil ti lespri sou yo. Gen anpil timoun ki tande tout sa k ap pase nan peyi a. Gen anpil dèfwa, se pa touche ke sa k ap pase ann Ayiti yo pa touche timoun yo, Y ap poze manman papa kesyon èske yo pa pral lekòl. Sa konn rann dlo kouri nan zye paran yo lè timoun yo konn mande èske yo pral lekòl oubyen yo pa pral lekòl ane sa a. Sitiyasyon Ayiti a mete tout timoun tou nan reflechi. Sa w wè ti pitit la di w la sa rive yon pakèt moun. Gen anpil moun ki rete ann Ayiti, se mwayen, se posibilite ke yo pa genyen ki fè yo rete ann Ayiti. E w ap wè genyen ki pa gen mwayen, ki riske vi yo al moute bato, menm si ke yo konnen yo ka mouri, sa pa nwi yo. Paske pou yo menm yo wè ke viv ann Ayiti se yon lanfè. Ebyen, bwè yon ti dlo tanpri, desann tansyon an. Bwè yon ti dlo pou desann kòlè a, si se pa sa a, ou ka mouri sou lechan. Lè ke w ap gade, w ap reflechi sitiyasyon Ayiti, an reyalite se pa kote pou ta viv vre. Menm jan ke nou te genyen Luis Abinader ki se prezidan Repiblik Dominikèn, li te repete pou l te fè konnen ke Ayiti se yon peyi envivab, sa vle di ke se pa peyi pou moun te viv. E nou te genyen ansyen prezidan Dèzetazini an ki se Donald Trump, li te fè w konnen ke Ayiti se yon peyi tou tipren tipren, sa nou konnen an m pa menm bezwen repete sa. E malgre ke genyen dè zotorite lòt peyi k ap di nou dè choz depase, e w ap wè malgre ke gen kèk moun ki gen santiman ki fache, ki montre sa ke prezidan sa yo yo menm ke yo di a, li pa fè yo byen, men pou leta peyi nou se kòmsi s on felisitasyon ke li ye pou yo. Nou kapab wè sitiyasyon Ayiti a, s on peyi reyèlman vre pa gen vi ladan. Dèfwa, paran yo konn ap poze kesyon èske timoun yo ap fin fè ane a lekòl. E mwen pa kache di w, yon moun ki gen 3 timoun lekòl oubyen 4 timoun lekòl, e nan yon peyi ki pa gen travay, e pou ap bay timoun sa yo manje, pou ap pran swen timoun sa yo, se pa jwèt. W ap gade ke ti pitit la di sa konsa, si w ap pran sans an sa ke ti pitit sa di a, zanmi pa m, s on verite 100%. E se konsa, gen yon pakèt moun ki reziye yo paske yo pa gen mwayen pou yo kite peyi a. Yo reziye yo paske pa gen yon posibilite pou yo mete van nan vwèl yo menm jan ak yon pakèt moun ki te gen ti mwayen ki fè l. Sa w wè ti pitit la di w la, s on verite. Pran pasyans ak lavi, yon jou la jou pou nou tou. Yon jou, Bondye a di kèlke choz pou nou tou. Mete nan tèt nou se pa tout moun k ap kapab vwayaje, se pa tout moun k ap kapab kite peyi yo pou y al nan yon lòt peyi. E si tout fwa ke li te konsa, si tout fwa ke tout moun te gen mwayen e tout moun te gen posibilite pou yo kite Ayiti, jounen jodi a nou te kapab di nou gen yon savann Dayiti. Si tout moun te gen mwayen pou yo moute avyon, pou yo t al viv nan kèlkeswa peyi ke yo te vle, m ba w garanti Ayiti t ap blanch. Yo te ka menm pran Ayiti yo chanje non l, tèlman nou t ap kite l, tèlman nou t ap abandone l. Nou gen yon pakèt dirijan tèt anba. Nou gen yon pakèt dirijan ki wè pòch yo, men yo pa wè pou yo ede yon popilasyon oubyen pou yo ede yon peyi. Ki pran byen peyi a al mete nan lòt peyi. Nou gen yon pakèt dirijan ki wè tèt yo sèlman ak pitit yo ak madanm yo, men yo pa ba pèsòn moun regle anyen pou yo. Menm jan ke nou di l, Ayiti se yon peyi espesyal. Li se yon peyi espesyal vre nan fè magouy. Li se yon peyi espesyal vre kote ke inosan ap peye pou koupab. Li se yon peyi espesyal vre paske tout moun fè sa ke nou vle ladan. Li se yon peyi espesyal, yon peyi ki pa gen lwa, yon peyi ki pa gen jistis pou yon pakèt moun, li se yon peyi espesyal. Pou tout moun k ap piye peyi sa a, ke yo pa janm al reponn kesyon lajistis, pou tout moun ki kraze peyi sa a, k ap pran plezi yo agoch adwat, pati lè yo vle, antre lè yo vle, gaspiye lajan lè yo vle, se yon peyi espesyal pou yo. Paske, pa gen moun k ap mete minòt nan men yo, pa gen moun k ap fèmen yo anndan yon kaj, pa gen moun k ap ba yo baton. Menm jan ke nou di l Ayiti se yon peyi espesyal, li se yon peyi espesyal pou yon pakèt moun k ap gaspiye peyi a. Men Ayiti tou se yon peyi lanfè pou yon pakèt malere k pa ka manje, k pa ka mennen timoun yo lekòl. Konsa tou, Ayiti se yon peyi lanfè pou yon pakèt malere ki pa kapab manje nan peyi a, ki pa kapab voye timoun yo oubyen pitit yo lekòl nan peyi a. Ayiti se yon peyi lanfè, paske lè yo leve, y ap mande kisa ke y ap bay timoun yo manje. Lè yo leve, y ap di èske y ap wè demen. Ayiti se yon peyi lanfè pou tout moun ki pa gen mwayen ki pou viv ladan. Bwè yon ti dlo, desann kòlè w, desann tansyon w, priye Bondye, epi yon jou la jou pou ou zanmi. Jodi a, ou gen dwa ap soufri, men demen ou kapab ap souri, ou kapab ap rejwi tou. Men pou rejwi a, li pral mande yon maksimòm defò. Pou rejwi a, li pral mande w ou pa sipoze chita san ke w pa fè premye pa. Kèlkeswa otorite e kèlkeswa moun ke l ye a, an nou remonte moral tout sa yo ki bese, tout sa yo ki pèdi espwa. Se vre m konnen ke an Ayiti tout moun pèdi espwa, men w ap jwenn kèk grenn moun kanmenm ki gen espwa yon jou bagay yo a chanje. Lè w pa gen anyen pou vann pou kite peyi sa, lè w pa posede anyen pou ta kite peyi sa, ebyen bwè yon ti dlo tanpri, desann tansyon an. Bwè yon ti dlo pou desann kòlè a, si se pa sa ou ka mouri sou lechan, paske l ap ede w anpil. Kenbe fèm pa lage, one love tout moun.